Ayisyèn, Ayisyen, sitwayèn, sitwayen, sè m ak frè m yo, bonswa. Mwen vin pale avèk nou jodi a pou m voye yon mesaj klè bay tout moun k ap viv nan peyi a, kit yo se Ayisyen, kit yo se etranje. Mesaj sa a konsène tou frè m ak sè nou yo k ap viv lòt bò dlo. N ap eksprime senpati nou pou tout moun ki viktim mouvman vyolans nan jou ki sot pase la yo. Mwen kwè lè a rive pou nou tout pran desizyon pou nou mete tèt nou ansanm tout bon vre pou nou sove Ayiti, pou nou fè bagay yo yon lòt jan nan peyi nou an. Nan peyi nou an, li pa toujou fasil pou rasanble moun pou fè bon bagay, pou konstwi ansanm, pou sèkle, pou plante. Mobilize moun pou fè tèt ansanm mande anpil pasyans, anpil volonte, anpil detèminasyon. Epoutan, sèl solisyon pou nou rive retire peyi a nan katchoubimbe li ye a, se antann pou nou antann nou. Pou nou fè tèt ansanm nan mitan tout Ayisyen otantik ki gen bòn volonte. Mwen vle pwofite dat senbolik 7 fevriye a, ki reprezante pou tout Ayisyen yon jou delivrans, yon jou liberasyon, pou mwen mande n tout, jenn fanm, jenn gason, e sa ki mwen jenn yo tou, kisa nou vle fè ak peyi Dayiti a? An 1987, pèp ayisyen te pran pozisyon klè e li chwazi demokrasi kòm sistèm politik pou l mete dirijan nan tèt peyi a. Aktè politik yo, manm sosyete sivil yo, militan ak òganizasyon popilè yo, moun sektè prive yo, peyizan yo, manm sendika yo, lè a rive pou nou ofri peyi a, pou nou ofri jenn jenerasyon yo yon lòt avni. Mwen ta renmen tout konpatriyòt mwen yo, isit tankou lòt bò dlo, konprann sa. Travay prensipal yon gouvènman tranzisyon se kreye kondisyon pou òganize eleksyon, pou rebay pèp ayisyen an dwa granmoun li pou l chwazi an tout libète fanm ak gason li vle remèt direksyon peyi a nan tout nivo. Yon tranzisyon pa ka debouche sou yon lòt tranzisyon. Frè m yo, sè m yo, m ap di nou yon bagay, fòk nou pa twonpe nou dadvèsè. Advèsè pèp ayisyen an, se pa lapolis k ap travay san pran souf pou kwape ensekirite. Advèsè pèp ayisyen an, se pa gouvènman an k ap fè tou sa li kapab pou bay fòs sekirite nou yo plis mwayen, plis ekipman pou l regle sa ki pwoblèm nimewo 1 nou tout jodi a, ki se ensekirite. Tout moun ki refize dinamik ki pou mennen nou nan chimen eleksyon, tout moun ki deside se nan vyolans, nan kraze brize, nan touye moun pou yo pran pouvwa, se pa nan enterè pèp ayisyen an y ap travay. Mezanmi, pèp ayisyen bezwen lapè. Pèp ayisyen bezwen sekirite. Pèp ayisyen bezwen travay. Pèp ayisyen bezwen sikile libelibè nan tout peyi a pou l regle zafè l. Pèp ayisyen an bezwen pou pitit li al lekòl san kè sote. Paske se sa k ap garanti yo yon avni. chè konpatriyòt. Depi pwoblèm ensekirite a kòmanse regle, wè pa wè, n ap lanse pwosesis elektoral la pou nou remèt pouvwa bay dirijan pèp ayisyen ap gen pou l chwazi nan bon jan eleksyon. Depi jou mwen rantre kòm premye minis, mwen kòmanse pale ak tout moun, pati politik, sektè prive, sektè sendikal, sosyete sivil, òganizasyon popilè. Mwen te toujou vle e m ap kontinye chèche rekonsilye tout Ayisyen ki vle peyi nou an vanse. Mwen toujou angaje nan yon demach enklizyon. Mwen pa nan eksklizyon, paske Ayiti bezwen tout pitit bòn volonte li yo, kit se sa ki isit, kit se sa ki lòt bò dlo, pou nou fè yon gwo konbit pou sòti peyi Dayiti a nan malsite. Frè m, sè m, gouvènman an te mande peyi zanmi nou yo pou yo vin bay fòs sekirite nou yo yon bourad pou konbat gang e fini ak fenomèn ensekirite a. Peyi Kenya aksepte misyon an. Mwen vle rasire tout moun, gouvènman an ap fè tout sa li kapab pou misyon sa a vini rapidman. Men annatandan, n ap fè anpil efò pou nou ranfòse kapasite entèvansyon tout fòs sekirite legal nou yo. Nou gen pou nou wè rezilta yo. M ap pwofite remèsye tout fòs de lòd nou yo pou pwofesyonalism yo, pou sanfwa yo, pou kouraj yo nan travay y ap fè lannuit kou lajounen pou bay popilasyon an sekirite. Gouvènman an fè anpil jefò pou ba yo plis mwayen, plis ekipman. M ap felisite yo e di yo pèp ayisyen an konte sou yo. Yo bay prèv ke nou gen kapasite pou nou bay rezilta e nou pral kontinye travay nan sans sa a. Mwen vle voye yon gwo kout chapo pou majorite lajman laj pèp ayisyen an, pou matirite li e pou sajès li, paske li pa kite pèsonn vire lòlòj li. M ap felisite tou tout responsab politik ki chwazi pou yo pa rantre nan mouvman vyolans lan. Depi demen, m ap kontinye dyaloge ak yo, ak sosyete sivil la e ak sektè prive a, pou nou pran ansanm tout desizyon k ap pèmèt nou sòti tout bon nan kriz la. M ap fini pou m di tout moun Okay, Jeremi, Wanament, Gonayiv, Tigwav, Mirbalè, Ench, Pòtoprens, gade kalm yo. Gouvènman an ak tout fòs sekirite nou yo ap travay pou aktivite yo ka reprann nòmalman. Mwen ba nou asirans pèp ayisyen ap fini pa jwenn lapè, devlopman ak pwosperite. Ansanm, men nan lamen, n ap chanje desten nou. Ke Bondye beni pèp ayisyen e beni Ayiti. Mèsi. Fanatik Madam Rachel yo, sa depan kote nou pral tande m la, mwen salye nou. M ap di nou bonswa. Mwen salye tout fanmi, zanmi, mesye Bsap yo ki tonbe la. Ebyen, mezanmi, lafanmi Bsap, mès senpati pou nou. M konnen nou pèdi. Nou pa kontan lè yon moun mouri nenpòt jan ke l mouri a, men gen yon jan yo tiye yon moun, sa se mechanste. Ebyen, si Bsap te nan vòlè, si l te nan zenglendo, si l te konn ap kidnape moun, Bsap pa t ap mouri jan l mouri a. Moun sa yo la pou yo tiye yon moun ki pa aksepte antre nan gang. Se pou sa yo la. Yo pa la pou bay peyi sekirite. M ap di Bsap mèsi, kouraj ak tout zanmi moun sa yo, fanmi moun sa yo ki tonbe nan batay peyi sa a. Men piga nou janm bliye se yon moun ki pa t respekte peyi l ki lakoz nou mouri, fanmi nou mouri, papa nou, nou menm timoun ki pral grandi sa yo, pitit nou mouri. Se yon moun ki pa t pran reskonsabilite l, ki swadizan di on doktè tèt ankò ki pou ta vin di. Se li menm ki pou ta pote konsèy ba nou kòman pou nou dirije lavi nou nan peyi a. Kòman vi yon moun trè enpòtan lè l fann yon moun pou l wè moun sa re ap viv ankò oubyen moun sa pèdi fanmi, pitit moun sa pèdi l. Pou wè se doktè sa ki chita la kote l chita la ki di l pap fè yon pa, kounya kiyès li bezwen vin antre vin touye ti rès moun ki rete a la? Se Kenya l bezwen antre. E nou tout pa vle Kenya vin nan peyi a, nou pa vle okenn gwoup vin nan peyi a. Si w te gen yon bon lapolis vrèman, gade kòman nou fè. Nou melanje peyi a plis avèk zam nan semèn sa, kiyès ki ame l, moun ki nan pouvwa. Mezanmi nou pap janm konprann. Mezanmi moun kap tande ki pral tande videyo madam Rachel la nou pap janm konprann lajan petro karibe pa anyen devan dola 50 avèk dola minit sou telefòn yap pran chak jou chak transfè k fèt sou nou. Nou pa janm frape pye nou. Nou menm ayisyen nou son pèp se danse sèlman m wè nou ka danse bwase ren nou anben nou tounen yon joujou. Tout pèp peyi dayi ayisyen tounen yon joujou tout moun ki ka fè lajan sou tèt nou ba yo ba nou mizik pou nou danse di sans sa nou menm nap viv nan fatra nap viv nan dlo sal nou paka revandike vrèman solid pou nou reyalize yon bagay nan peyi nou ebyen Guy Philippe te vini poul di nou lap ba nou kout men men l pat vini poul te di nou sèl li menm ka fè yon batay konsa tout nèg ki bezwen pouvwa kap tann pouvwa la. Gen anpil nèg k ap frape lestomak yo, yo majè nan peyi a. Yo tout kanpe la y ap tann sèl Guy Philippe ki pou al fè yon batay konsa. Men sèl Guy Philippe pa ka fè yon travay konsa. Bon nou menm se nou k pral jwi peyi nou. Nou tout pa gentan soti nòt li pa ka poze kandida, l pa ka anyen. E pa nou k pral kapab? E pa nou k pral kapab? Pakèt malere sa yo m wè k nan lari k pa ka menm bwè ti sachè dlo, k ap soufri yo panse se delivrans y ap chache. Poutan se mal y ap met plis sou peyi a, sa k fè sa? Tout moun ki gen lajan yo, sa yo fè? Y achte zam, yo bay tout moun ki nan lari a ki bezwen yon zam kenbe nan men w al tire sou yo. Ki pri sak diri moute? Ki pri galon gaz moute? Ki pri tout manje moute nan moman n ap manifeste la? Bato pa vini, ankenn anyen manje pa antre, se paske se manje enpòte sèlman n ap manje, nou pa ka travay tè. Pa gen yon moun k ap ede nou fon kanal. Pa gen yon prezidan ki kanpe la k ka ede nou. Pa gen yon minis ki kanpe, k ap, prezidan ki te kanpe pou fon kanal pou nou a, yo asasine l, yo kraze l nan yon peyi pou ba yo, pou yo ka manje lajan dola 50 sa sou do nou menm dyaspora. M wè nou p ap janm wè klè. Mezanmi, sa k ap pase la, se pa ti kras lajan non moun y ap fè sou do nou la. M ap swete nou tout ki tande videyo sa pou nou pataje l bay yon lòt moun. Epi abòne avèk chanèl Madam Rachel la. Sa fè m mal anpil pou moun Bsap yo k tonbe a. Bsap mwen salye w pou sa w vo nan peyi a. Pou jan w kanpe w ede nou fè yon kanal poutan se konsa sanw koule. Ayisyen pa gen la rekonesans se engra yo ye yo pa konn moun ki fè yo byen. Polis sa ki di l pa ka bay sekirite ebyen se konsa w ka touye moun se pa ti kras bal non m tande yap vide sou 3, 4 ou 5 grenn moun yap tire sou li a. Mezanmi si nou tande bagay sa se pa nenpòt ti gè Irak non m pa pral nan ni la Russie ni lòt kote ni Ikrèn non Irak lontan lè te gen gè a. Se konsa m tande yap tire sou de ayisyen kap tire sou ayisyen parèy li konsa. Mezanmi mwen mande nou abòne avèk chanèl madam Rachel la epi klik sou videyo a pou mwen ankouraje m mezanmi paske m wè se moun kap danse se moun kap fè tenten nan peyi a se moun ki pa konprann peyi a m pa pral di nou pa gade sa nou vle gade sa nou vle men tout moun ki pote yon mo enpòtan pou nou tou mezanmi fò nou ankouraje moun nan nou m konnen nou bezwen nou strese nou bezwen fè ti ri. On videyo pa fèt pou pa gen yon ti souri ladann men peryòd semèn sa a la a nou ap gade eta peyi nou ap rive a mezanmi bagay ki solid sa yo fò nou tande yo tou se pa danse a se pa griyen dan li lè pou nou pran tout bagay o serye mezanmi mèsi bokou fanatik madam Rachel yo m ap kite premye minis peyi a ki pale pou nou pou nou tande sa l di a e pa sa nou t ap tann nan men l men nou p ap fè sa moun fè. Nou ka tande, tande, nou pa ka tande l tou, nou gen dwa pa tande l, men mezanmi, li enpòtan pou m kite vwa a pou nou nan yon videyo. Mèsi bokou fanatik Madam Rachel yo. Babay, a la pwochèn. Bonjou.